Sa gen kèk tan ke Kai sòti yon videyo ki rele Kriminèl. Videyo sa ki gentan gen anpil view sou rezo sosyo, ki woule anpil sou chèn televizyon nan kapital la tankou chèn televizyon ki nan vil pwovens yo. Gen anpil atis ki bay opinyon yo sou videyo sa. Ebyen jodi an m ap envite n tande Michael Guirand ki t ap eksplike sa l panse de videyo sa. M feel ke timing lage a, li pa t oblije fèt lè l te fèt la. M panse ke aktyèlman la, videyo a, m panse ke twò, too much. Twòp bagay ap pase devan zye w, pandan ke ou pa menm ou bliye sa w ap tande a. Donk si espri ide a se te pou fè videyo a, fè mizik la mache, m panse ke sa gon pwoblèm. M panse ke it's not enough. But mwen menm, lè m vreman te panse movie nèg yo ta pral fè, m panse se yon lòt bagay ke yo ta pral fè. Yo ta pral fè, ou sonje epòk Gen Gen Gen? Lè nèg yo te lage yon sòt de fim anvan, epi apre sa mizik la poko janm sòti. Bon, m panse se yon stil de bagay konsa nèg yo ta pral fè, lage yon sòt de court métrage, epi ki vin melanje avèk mizik lan, de bagay konsa. That's what I thought it was. Men lè w ap tande, lè w mete tout aktivite sa pou moun nan, kòmsi m ta di w la. W ap pale de Kriminèl lan, right? Wi, nan videyo an, I think li se yon disservice a mizik lan. Pou mwen menm, mwen apresye mizik lan, m pa gad videyo a. Pou m ka di, ah, ok, wè, mizik lan very nice. Bon, m pa ka fè 15 an a yon nèg kòmsi n ap fè plan pou n bat lari a, epi all of a sudden pou m pa apresye sa misye ap fè a. M panse ke mizik lan on point. M panse ke jan ke nèg yo lage la, m panse ke misye te ka afford fè yon ti tann, yon ti pasyans. Pou l lage videyo aprè. Pou l te lage aprè. Bon, I don't know kisa plan misye te ye egzakteman, men kanmenm, sèl bagay ke m ap di w, se ke whatever sa l ye kounye a la, ok, objektif lan se te pou l te mache le plus vite que possible. Whatever sa k lage la, nan 3 mwa, tout bagay ap pick up. Yon videyo ki fè pale de li anpil, kit sou rezo sosyo, kit nan medya yo, kòmantè pa janm sispann tonbe. Pa bliye abòne chanèl lan epi pataje videyo nou yo, se sèl fason ou ka ankouraje ekip X-Time Events Promo an.